Ou gentan nan lòt peyi a otomatikman wi. Se menm jan, le plan du salut, depi w antre, la lettre D ba w otorite. Li ba w otorite. M sonje yon lè m t al preche yon levanjil nan yon katye, gon malveyan, malveyan estomake poutèt m fè bwi nan katye a. Moun pa pale fò nan katye sa a. Yo detwi moun, yo manje moun, yo kraze moun nan katye a. Epi, pandan n ap blayi levanjil la, levanjil la, par la victoire qui a gagné dans le désert, nou gen libète sou tout kwen latè. M pa bezwen konnen e kiyès ki responsab katye sa a, e nan o non de Jezi, nou antre. Paske nou menm se le syèl ki ilimine nou. Nou menm se pa balèn ki ilimine nou. Nou menm se pa wanga, se pa lansan, se pa gwo bag, se pa gwo meday ki ilimine nou, men se sekirite selès. E malveyan kanpe l vekse pou bwi sa k fèt nan katye a, epi l vle demontre kapasite li, l vle demontre longè li. E misye kanpe anba yon poto limyè. Misye di, Men mwen menm, m kanpe anba poto limyè sa a. Men mouchwa sa a, m siye figi m avè l. E m lage mouchwa sa a atè a, m pi non poze sanpile m. Misye montre longè l, l ap montre longè l. M konnen le sèpan pa ka toke kòn avèk Jezi. Menm si l ta toke kòn, men viktwa se pou. E pandan misye lage mouchwa atè, epi m tande misye ap di bagay la, epi m apwoche kot misye. M di misye, ou lage mouchwa atè, ou di ou pi non pwotestan pile l. Bon, mwen menm, si w ban m pèmisyon, se pa pile sèlman m ap pile, m ap pran l. Misye di, bon, m pile ou pran l. Bap! M pran mouchwa. Misye di, bon, m ap fè misye pot mouchwa ban mwen. M ap fè misye pote l ban mwen. M pran mouchwa. Epi pandan m al legliz la, m al legliz epi m voye mouchwa a dèyè latrin legliz la. Misye ap chofe maji, chofe. Nan semèn nan, chofe, chofe maji. Pou mouchwa vin jwenn li, yo pote l ba li. Si Jezi te pèdi batay la nan dezè a, m ka pot mouchwa ba li. Men pa le fèt ke la lettre D, c'est le signal de la victoire. Lè misye wè tout sa l fè, anyen pa mache, misye voye yon demachè vin di l, silvouplè, voye mouchwa pou li. M di demachè a, al di Boje. Nou pap bay mouchwa. Se an piblik nou te pran. Nou pa ka bay la de. Si nou bay la de, l ap di se li ki fè nou pote l bay. Misye parèt, misye parèt byen move, misye di monchè, misye di mouchwa nan men l. M di Bondye kite m di yon pawòl byen. Ou se sèvitè Lisifè, pa vre? Sèvitè movèzespri. Espri sa k ap mennen w nan. M kwè si se pa ou k ap fè ti manèv, fè bay cho devan moun, si w ap mache sou dikte espri k ap mennen w nan vre, espri a oblije di ou an prezans yon sèvitè de Dye gen bagay ou pa fè. E sèvitè de Dye a li gon lisans inivèsèl, li gon lisans san fwontyè. Ou ap move tèl katye a tèl katye, ou pa byen konn ki manbo k sèvi nan katye sa, ou gen pwovizyon pou mache sou li. Si se yon manbo, si se yon espri pa gen soulye, ou gen soulye pou met nan pye l, ou gen fabnak pou met nan pye l, ou gen boyo pou met nan pye l. Se levanjil la, la lèt D ki ba nou viktwa. Si moun nan leve nan nwit l ap kriye, ou pa bezwen kriye, ou pa bezwen sote, l genyen. Se yon se vè k ap pike, li pa genyen. E viktwa se pou nou. Viktwa e nan kan nou ye. Li lè pou n sispann doute. Li lè pou kè nou sispann sote. Li lè pou n kenbe viktwa a de men. Li lè pou n fè dyab la konnen n antre anba kan Bondye, n antre nan tant Bondye, sa l te ka fè yè a, l pa ka fè l jodi ankò. E li lè pou n voye yon mesaj ba dyab la pou n di l piyay la fini. E misye vini, li di tanpri ba l mouchwa a. Te gen yon frè k t ap jwe yon òg nan lakou legliz la, m voye l ba frè a. M di l al jwenn frè Serafen, di l ba w mouchwa a. Frè Serafen di, Frè Telò ki di m ba w mouchwa a, bon l pa ba w papye. Fò l ta ba w papye. Li pa ba w papye. Misye di, non, mon frè, men mwen pa pale pou mouchwa. Non, li di w pa ban m papye. Men kon biyè. M di, Frè Serafen, ba misye mouchwa a. Ou wè se yon ti feblès. Enterè sa l ap fè. Ba li. Yo ba misye mouchwa a. Misye al pote mouchwa kote l pwale ankò pou y al double l, yo di l twal sa a gate. Yo di l se yon lòt twal pou l vini, men twal sa a gate. Viv levanjil! Viv Jezi! Twal sa a gate.